Kòman kiyès sa? E pa ou menm ki Kiara? Wi, se mwen menm ki Kiara, sa k pase? Sèl ou k te ka fè m fè tout tan sa ap pale la, men. Ah, monchè, Depi maten m pa gen nan pòch m, je ba zòn ou G. Yo, m pa ka bwè alkòl menm non, nèg. Depi maten sèl sa k nan men m, frè. Je ba zòn. Pa gen way menm. Ah, bon, m ap ba w bri ankò menm. Ouvri kò w. M ap voye foto a pou ou. Yo, alèz, m kontan wè w, frè. Alèz. Sa ap ret an sekrè, G. Pa yon cho. Rèd. Mesye, gen ti madanm e byen pwòp kite, ou pa kwè bon vye petas li menm. Kounye a, elimine manzè la, bon, m ba l le chwa. E sa peyi a ofri m menm. Kwè si m te nan gwo djòb, m t ap travay, t ap touche kòb, m t ap fè ti kras bagay sa menm. Se mennaj mwen, mennaj mwen se grand sè m. Mia. Dadou. Oh, m kontan wè w wi. Mwen menm tou, m kontan wè w. Ke w t ap eksplike m ke w ansent. Alò, jan l pale, m wè l gen dout de sa. Men ou konnen, se fi a fi. M ta renmen w ban m yon ti detay. Onètman, sista, te gen yon bagay ki te pase ant mwen menm ansanm avè l. M vrèman konsyant ke m gen tò. Paske jan sa te pase a, nan pozisyon li te wè m nan, li gen tout rezon e tout dwa e tou pou l te reyaji jan l te reyaji a, se poutèt sa m pa t janm refize l, m te toujou prè pou m chèche wè l paske m konnen li gen rezon. Men se pa anyen ki plis, se lè m te fin bay Baby mesaj lan, m te di l ke m te ansent. On dirè ke li potko te prè. Li te vrèman eksite. Li te lage m nan yon pozisyon ke m pa t menm atann mwen, paske pou jan nou te damou, lè m te di l sa, m panse se yon bagay ki ta pral mete kè kontan nan relasyon an. E poutan, se yon bagay ki te prèske kraze relasyon an. Yo, pi gran. Yo, gran frè, sa ki genyen? Ah, ou sonje m te di w nan semèn nan la m ap tcheke w jere mouvman mafya. M panse w mache ake tout bagay kòrèk wi. Yo, ebyen se sa k fè m tcheke w menm. Ebyen nou tou poze la, frè m. Pa pa gen moun ki swiv ou lè w ap vini la, fò w met kontwòl. Monchè, ou konn kijan game nan ye deja, sa vle di lè m ap vini la, m pa vle pou moun sispèk mwen. Ok. Sa fè m potko tcheke w depi semèn pase a, Blood, se ke kòb la potko tonbe. Men m tcheke w la jodi a, n ap jere tout bagay on fwa, frè m. Ou mache kòrèk? Ah, depi w wè m di w. Anben monchè, game nan gentan nan men w. Men talè, li gon grenn bagay. Avan ke m ba w kòb la, gen kèk ti detay m bezwen konnen plis. Sa vle di, G, m pa vle pou mouvman sa, pou ta ban m kou rate menm. Che, tande sa misye di men. Yo, ou pa konn kiyès m ye ankò men. Ou pa konn kiyès m ye nan zòn nan, G. Yo, ou konnen m pa janm fè kou rate, frè. M pa nan kou rate. Yo tou bay kòb la on fwa men. Sa k fè se ou menm m tcheke baz, paske m konnen se yon pwofesyonèl ou ye nan mouvman an, Zo. Alèz! M deja konnen ansanm avè w, pa ka gen kou rate. Menm rate. Epi, lè m fin di l sa, se sou yon pak mwen menm ansanm avè l te ye. Se kòm dabitid, se la nou abitye chita pou nou pale. Li te kite m la. M te vrèman santi m dezole, m te santi m pa t ap viv nan mond lan. Se menm moman m te gen yon zanmi m, avrèdi, li te konn toujou ap di m li renmen m wi, men m pa t tèlman enterese a sa. Fason l te wè m, m te tankou se yon moun ki pa t ap viv. Li te wè m nan yon pozisyon ki te trè mal. Se pou rezon sa a, li te di m li pa t anvi kite m sou pak la nan eta l wè m nan, epi li te di m n ap fè wout la ansanm. M te ale ansanm avè l. Epi, genlè menm moman m ap pase a ti jennonm nan, se lè sa li wè m. Ondirè ke l fè videyo m, li montre tonton m fache, se sa tout bagay la men anyen okontrè. Eskize sista. Oh, sa vle di li te wè w avèk avèk eleman an? Nan, wi, li te wè m. Men sista, rien de kontrè. Rien de plis. E m te eksplike Chay sa deja. Se li menm ki te sou mòd fache l, m pa konnen. Cheri, m di w sa, ou te gen rezon pou w fache, men ou konnen kiyès mwen ye deja, gen bagay m p ap fè w. Menm si w wè m nan pozisyon ansanm avèk yon moun, fò w poze tèt ou kesyon pou di Dadou p ap fè w nenpòt bagay. Se pa m ta swete sa pa repwodui ankò. M te dwe ap fimen la wi menn. Shit! Ah, enben, bro, Jounen an kòmanse bèl. W ap wè gen bagay nan men. Alèz. Bagay ap jere. Ooh. Fuck, shit! Yo, on reyèl ou ye wi, G. Ha. No problem. Yo! Wè jan kòb sa bèl la? Se konsa m pral fè travay ou bèl. Ou mèt fè kè w kontan frè, relax ou G. Wè jan w kontan pandan kòb la nan men w lan? Se konsa m ta anvi mwen menm pou m kontan lè m ap gade foto a manzè k benyen nan san l. Sa misye ap di la menn? Yo m gentan tou prepare menn, ou pa wè menn shit! Jodi a la nèg pa gen kou rate menm. Sis, mwen menm, m vrèman kontan paske mwen konèt ou deja, m felisite kouraj ou antanke fi. Men cheri ou mèt alèz avèm ok paske frèm dim tout bagay ou pa bezwen jennen ou mèt dim tout sa ou vle eksplikem ou te eksplikem vrèman ou te eksplikem kèk ti bagay m ta renmen kòmsi pou nou sa ki pase deja yo pou nou pa repwodwi yo sitou ou menm kòmsi kòm fi pou fè kèk ti efò lakay ou ou wè sa m diw la. Wi m konprann wi se jan m te diw lan talè a. M pa wè sa m pral diw ankò paske m te gentan baw tout verite. Sensèman se m gentan konsiderew tankou se grande sœur m paske menm jan m gen lanmou pou Chay lan se konsa m gen lanmou pou ou m pa kwè m tap kachew yon bagay. Men ou pa nan anyen non avèk demwazèl Thierry nan. Non sista m pa nan anyen ansanm avèl jan m te diw talè a se paske l te vin jwenn mwen nan yon moman difisil. M te jis pa t vle kite m sou pak la pou kò m, paske m te santi m dezole, m pa p viv sou tè. M te menm anvi tiye tèt mwen Oh non, non. Men ou konnen, petèt sa yo ou ka pa konnen yo. Monchè, dènyèman m ap pase sou boulva a, m wè frè w k ap bwè. Ou konnen bagay sa li afekte l? Menm lè l ap ba w kèk ti deden, li pa twò sou, l afekte l anpil, sista, l afekte l anpil, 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 anpil. Fè m rive nan yon nivo m pa konprann li. M pa konprann li non. Mwen sista m, paske m pa t vrèman gen kontwòl li. Chak fwa m rele l, li pa pran apèl. M konn wè l nan lari, m rele l, li pa menm kanpe pale avè m menm. E si li kanpe pale avè m, li p ap fè plis ke de twa minit kanpe pale avè m. Men, se sou diskisyon li kanpe tousèl. Non, pwoblèm nan, ou konnen dèske l te wè w, li pa ko konnen kisa sa ye. Pou li menm, moun nan se moun ou l ye. Paske lè l di m timoun nan pa pou li, m oblije ap fòse m di non, li pa ka fè w sa. Yon bèl timoun konsa, li pa ka fè w sa. E l pa bon kòmsi lè nou renmen, gen yon ensidan ki rive, se pou nou kolabore nou, fòk nou mete nou ansanm pou nou fè sa mache byen. Men sista se li menm ki pa t vle tande m. Li nik wè sa l wè a epi li reyaji, men li pa t ban m tan pou m eksplike l. Mwen gen yon pakèt tan renmen ansanm avè l. Sa vle di, li ta sipoze konnen m ase byen, menm jan m konnen l lan. Wè, menm si m ta va wè l nan pozisyon l te wè m nan, m konprann li ka fè jalouzi, men tankou jalouzi pa l la te vrèman, vrèman, vrèman te depase. Li pa t ban m tan pou m te eksplike, men sa k pase, men sa k pa pase. Li sèlman wè wè mwen menm k ap pase ansanm ak jenòm nan epi reyaji. Bon, mwen menm m ta renmen wè paran w paske mwen menm mwen wè w, sèt, men m pa konnen paran w. Paske desizyon sa yo, paran nou dwe okouran de li, e sesi fòk paran pa w, mwen menm m deja la, e m ap sipòte nou nan tout sa m kapab. E se yon bèl koup, m vrèman kontan chwa freo m fè a. Pa gen pwoblèm sista, lè m rive lakay la m ap pale avè tonton m, epi Shiny ap di m, w ap di Shiny kilè pou m fè l vini? Wi, paske fòk li pran responsablite w e li renmen w, mèt kwè m, li renmen w. Tout sa w wè l t ap fè yo se jalouzi epi mank de konpreyansyon. An pasan, m te di w voye yon foto pou mwen, ou pa janm voye l. M ta gentan ba w kontwòl ak ti manzè, men. Non, ou konnen m potko ba w kòb la, monchè, m pa t ka kouri voye foto an. Enben tou fè sa sou WhatsApp, monchè. Nou pa gen tan pou pèdi nou, G. Li rive. Oh! E ti manzè mezi ki la menm? Kòman sa mafya ou konn manzè? Oh! Enben, ou pa tande pale de mwen atè a? Blòk la la se mwen ki kontwole tout bagay. Ni antre ni soti, G. Sak fè m wè w pa menm mande m ki kote li rete pou m ba w lokalizasyon pou w rive sou li a frè m. Kote manzè rete? Yo, bwè manzè G. Manzè toujou gon enteresant l ap fè sou katye a, man. Lè w ap pase, ap fè ti kòrè yon jan. Shit! Ebyen G, sa pa enterese m frè. Sa vle di, se manzè sa menm ki rann mwen lavi enposib. Manzè kole nan kò m G, tankou se tik ki sou po a chen. Jodi a tout bagay fini. Wè jodi a ou lib. Ou lib. Ou pa kwè m non? Ou lib monchè, ouvè kò w fè kò w kontan. Yo, ban m kwè je 100 fwa la. Konnen mafya pa pale anpil. Yo, reyèl ou ye. Men li renmen w. M konprann sis. Li pa te ka rantre nan fanmi w e pou l ta vin bay sa l bay la la non. 100 nou pa drive avè l. Ok. Pa enkyete w e tout kòm jèn fi jere tèt ou. Konprann? Pa kite kòmsi nenpòt bagay pote w ale, jere w pou nou fè yon bon relasyon, pou relasyon an pi solid. Mèsi anpil wi sista pou konsèy ou. Pa enkyete w doudou. M pa t janm panse si sè Shiny te gen bon jan konsa. Bon, ou konnen. Mwen menm tout sa l mennen ban mwen, e pa sa l mennen ban mwen m pral kouri pran. E m sipoze pou l mennen yon bagay, pou m wè sa l mennen an, pou m kontan, pou m felisite l. Men tout sa frè m fè, depi l bon m ap kanpe avè l, depi l pa bon m pa la. Mèsi. Konprann paske sa pral ede m tou. Si nou de ansanm, sa pral ede m pou m gen kontwòl li. Mèsi. A vrè di. Gad yon bèl ti vant konsa. Non, m santi ah non. Non, la bèl. Ou fè m timid sè m. Pa timid cheri. Ou deja sè m. M alèz, m ap fè, m ap ba w nimewo m nou ka pale epi w ap pale avèk mennaj ou epi lè tonton an disponib mwen menm m ap kreye tan pou nou wè pou nou ka pale. Wi, m ap pale avè l. Pou koup la pi solid. Wi, lè m rive la m ap tou pale avè l de sa. Ok cheri, ok doudou. Bon, freo! Wi, sista. Oh shit! E pa ti manzè sa menn. Oh! Byen jwenn, byen kontre. Jodi a la misyon manzè tou fini sou tè a. Banm tou kòmanse prepare m la menn. Shit! Ooh! M pral nan bèl moman menn. Bon, Freo, ou konnen nan moman sa, Dadou bezwen anpil sipò. Li bezwen anpil, anpil, anpil sipò. Paske depi moun sa yo ansent, tèt kole yo pa. Fòk ou la, w ap sipòte l, fòk ou la, nenpòt sa l ta bezwen, bon, sa ka rive nan moman, jan m renmen di w, toujou pase kote m, toujou rele m, tcheke sou mwen. Paske mwen la pou m sipòte ni ou, ni sista m. Si kounye a nou reyalize sa, mwen kontan. E mwen renmen jan nou ye a. Ok? Tanpri, pran tout responsabilite w anvè li. Sipòte l pou mwen. Yeah, m ap fè sa. Mantal ou sipoze toujou wo pou li. Detanzantan rele l pou konnen kòman l ye, pou konn kijan bebe ye nan vant li. Al lopital avè l sitou wi frè m. Wè. Ok? Nan premye semèn li yo, ale lopital avè l. Jere tout bagay. Ok sis. M kontan wè w cheri. Mwen menm tou sista. M ap kite nou, m p ap rete. M panse n ap gen tan ankò pou nou pale. Sista, mèsi anpil cheri. Hey, demwazèl. Kiyès sa? Kòman kiyès sa? E pa ou menm ki Kara? Wi, se mwen menm ki Kiara. Sa k pase?